Medam, medmwazèl, mesye, bonswa, bonjou. Nou voye salitasyon sa a bay chak Ayisyen k ap tande m, k ap koute m lan moman sa a. Mwen vini pou m di nou ke reyèlman sanble ke nou vrèman mele lan peyi sa a. Avan mwen dekòtike sa m pral di yo, m ta renmen ke nou fè ti jès sa a, ti jès mwen renmen anpil la, ti respè a mwen toujou voye ban nou e mwen ta renmen nou ban m resipwosite a, voye l ban mwen tou. Like, abòne, pou m ka toujou al chache fouye pou nou. Toujou sonje pou nou ban m ti pous la. Se sa k ankourajman pa m. Se sa sèlman m di n pou nou fè pou mwen. Mezanmi tande sa k rive jèn gason sa avèk yon lòt patnè l pandan y ap sot Pòtoprens. Wi, nou vrèman mele. Nou vrèman mele. Paske m panse ke si m se Ayisyen peyi m, depi m pa lan sa k pa sa, m pa lan bagay ki louch, m ta sipoze ale kote m vle, lè m vle, lè m pi pito, al kote m vle. Il sifi ke m pa lan bagay ki louch. Ebyen, jounen jodi a la, e pa sa l ye non. E diferan wi. Se sa k fè tou, m ap tou di nou, frè m, sè m, abòne m yo, moun k ap like mwen an yo, moun k ap kòmante yo, moun k ap voye ti pous sa ban mwen an, m voye anpil big up pou nou, anpil respè pou nou. Dyaspora yo, m voye anpil respè pou nou. Fò n fè trè atansyon avèk lè n ap rantre sot nan peyi kote n ap soti a la pou n ap rantre nan peyi Dayiti. Kote, konprann, bagay yo pa vrèman fasil. E mwen gen yon kòlèg mwen, misye arive jwenn lanmò l nan zòn Kafou. Pandan l ap soti Pòtoprens, sot achte telefòn. Men m pa ka di men lan ki kondisyon ak pa ki kondisyon yo tiye l paske m pa konn mache avè l, konprann, m pa ka diskite pou li pou m di l wi se vre, non e pa vre, wi l antò, non l pa antò. M pa antre nan lojik sa. Men sof ke m konnen ke m pa ka di anyen de misye pou m di kwa ke mwen konnen l konn vòlè. Ni m pa ka di l pa konn vòlè tou. Ok? Misye jwenn lanmò l wi. Ti Eleman jwenn lanmò l wi. Nèg ki ka apèn nan 25, 26 an. Li te avèk yon lòt kòlèg li ki te lan yon machin, machin nan an pàn, yo te rantre lan yon garaj, men genlè te gen de moun ki t ap swiv yo. E m ap pote yon presizyon tou mezanmi, moun k ap fè brigad yo. Moun k ap fè brigad yo. Fò nou fè trè atansyon avèk brigad yo. Pou n pa viktim dè inosan, pou n pa tiye moun inosamman. Paske nou gen dwa wè yon moun pou konpòtman l, pou stil li, nou gen dwa panse ke se yon vòlè, nou gen dwa panse se yon vòlè, se yon gangstè. E poutan moun nan pa lan anyen menm. Epi, sitou si moun nan rive lan zòn nan, li pa moun zòn nan, se pase l ap pase. Yon moun gen dwa gen pwoblèm pèsonèl li ak moun nan, epi l fè yon kout dwèt sou moun nan, epi yo rive sou li, men anvan pou l pale, pou l defann tèt li, epi yo tiye l. Moun nan ka rive li pran lanmò li inosamman. Se sa fè mezanmi, mwen di nou, fè trè atansyon. Veye kote n ap met pye nou. Mackenson Remy konn ap di veye kote n ap mete pye nou. Mezanmi, veye kote n ap met pye nou nan peyi Dayiti. Nou mele nan peyi Dayiti. M pa vle pou brigad yo, pou yo kite kote mò a ye a pou y al kriye, epi se bò kot sèkèy la pou y ap kriye. Non. Fò n chache vrè pwoblèm nan. Fò n chache moun ki vrè gang nan yo. E moun ki vrè gang nan yo, fò n fè efò pou n konnen, fò n bat pou n idantifye yo. Nèg ki enpeche peyi a mache, k ap fè kidnaping ojou lejou, maten, midi, swa yo, fò n fè tout mwayen posib nou pou n idantifye nèg sa yo, pou n mete nèg sa yo yon kote pou machin pa frape yo. Ok? Moun k ap vwayaje, k ap soti Jeremi, moun k ap vwayaje, k ap soti Jakmèl, moun k ap vwayaje, k ap soti Okay, ki gen pou antre di kote de Pòtoprens, fò n fè trè atansyon. E sesi, lè n ap retounen tou, pou n fè trè atansyon. Paske bagay yo pa vrèman dous. Bagay yo pa vrèman dous. Bagay yo amè kou fyèl. Paske nou mele nan peyi sa. Dans les jours à venir, m ap pote de presizyon pou nou. M ap pote de mesaj pou nou. M ap pote de enfòmasyon pou nou. Apre, si gen ti ankourajman, m oblije di si paske m wè nou pa fasil abòne, nou pa fasil like, ou konprann, nou plis chita sou kritik, paske m konnen e la nou pi fò anpil nan nou menm Ayisyen, nou la, mwen m te di sa, e la nou pi fò. M ta swete nou konprann lè yon moun ap fè efò, lè yon moun ap fè sa ki bon, konprann, pou nou ba l ankourajman. M swete nou n ap eseye konprann. Mèsi e a la pwochèn. Yon gwoup atis, yon gwoup sanba, leve maten yo pran lari. Tonbe pale, tonbe chante, jwe tanbou pou sa chanje. Pou lanmou pa mouri, pou nou sove on nasyon. Pou lanmou pa mouri, sove nasyon. Yo t ap pale yon bèl pawòl ke tout timoun yo te renmen. Pawòl sila te vle sanble miray Jeriko ki tonbe. Woyoy, woyoyoy, woyoyoyoy, woyoyoy. Sanba yo rele, sanba yo tonbe, lan lari, lan prizon, yo mouri lan raje. Sanba yo rele, rele, rele la e, hey, hey, hey.